Gad leta. Oh! Boukante lapawòl. Gad on, a ki, m pa konprann ki santiman sa ye la. Blende ki te rete nan katye Vilaj de Dye a nan kad yon operasyon espesyal ki dewoule aprè midi madi 16 mas la, PNH pran l. Gade, sa Garry Desrosiers di w? Bon, Garry pa deside pale, piske li poko gen done yo, men. Bon, men l sou paj Polis Nasyonal Dayiti a, sa Garry ap fè la? Non, lapolis rekipere blende a, men li poko gen enfòmasyon sou kadav yo. Èske lapolis rekipere? Ou konprann? Ok. Ki bagay ti komik lapolis ap fè la? Non, mwen vin di w sa Garry di m ki se pòtpawòl lapolis la. Ki bagay ti komik lapolis ap fè la, monchè? Ki bagay ti komik lapolis ap fè la? E Garry pa menm konnen si yo te desann avèk Carl Henry Boucher nan akademi polis la. Boukante lapawòl. E konbyen moun yo pa arete nèg ki pou yo mennen operasyon kot nèg ki te nan kot nèg yo? Antouka, mwen di w sa Garry di. Ki bagay ti komik lapolis ap fè la? A? Monchè, m pap ba n manti menn, peyi teyat. Mwen di w sa Garry Desrosiers. Non, peyi teyat, monchè. Mwen rapòte sa Garry. Peyi teyat. Peyi teyat. Bon, se yon peyi teyat li ye. Yo rekipere blende a, men kadav yo, li poko gen twòp enfòmasyon sou sa. Nou, nèg yo pa ka rekipere blende a. Nan kad yon operasyon espesyal. Manti. An, operasyon espesyal? Bon, espesyal la trè enteresan. E kiyès w ap di manti a, chèf la? Hein? Kiyès w ap di manti a? Non. Se mwen dega Jean Ismaël Valestin. La mwen pale. Non, se espesyal la, wi. Non, lè m soti a sa Gary m t al pale. On operasyon espesyal? Nan kad yon operasyon espesyal. Li ekri l la, wi. Wi, nan kad yon operasyon espesyal. Sa k pase lapolis sa la? Lapolis rekipere blende a. Sa k pase lapolis sa la? Men kadav yo toujou anndan an. Sa k pase lapolis? Yo pa Apa lapolis pran moun kòm ti komik nan kad yon operasyon espesyal? Pa t gen operasyon espesyal. Ou bay kòb ou, yo remèt ou cha w. Demanti m. Yo te kidnape cha a, menm jan n abitye desann pou n al pran moun yo, n al pran cha a. E cha a ki enpòtan pou nou. Nou bay kòb nou, n pran cha a. A, ben, m pa bat manti, blofè sa, mesye. Ou wè peyi, bon, boukante lapawòl, n ap pran yon poz ladan l. E, N konnen n ap fè anpil moun soufri. Non, nou pa responsab n ap fè tout moun soufri. Paske moun yo pa soufri vre. Men tout moun yo sou blòf. Pa gen okenn moun ki vle peyi sa avanse vre. Ou konprann? E an, sa vle di, e sa k fè, mwen dakò a nèg 5, gon bann nèg ki pa dakò a nèg e polisye ki te pran lari yè yo. Fò m di w, anpil polisye di yo menm yo pa t mouvman fantom ki t ap fèt yè. Se te polisye ki t ap fè revandikasyon yo. M vin dakò a polisye yo. Gen moun ki panse polisye yo ta pral nan vilaj. Bon, men tèt lapolis lan li menm l al negosye pou l pran yon cha. L al negosye pou l pran yon cha. Men kòb ou ban m cha m. Yo te kidnape cha a. Yo kidnape cha a epi nèg yo al bay ranson pou yo pran l. Oke? Dakò? Nèg yo, yo kidnape yon cha. Leta peye pou l pran cha a. Bann blofè. Bann blofè. Operasyon espesyal. Nou bay kòb nou n pran cha a. Bann ti blofè. Men m pap ba w manti monchè. Aah. Hein? Bann ti blofè. Bann blofè. Nou men operasyon, ki operasyon espesyal? Nou pran pòz fè 2 katouch manti. Nou gen aprann pran moun kòmsi. Kale fig met nan bouch mwen Ismaël monchè. Ban m yon grenn fig. Ban m yon grenn fig. File m yon grenn fig. Men, pa ban manti, nou pa serye non. Ou wè demen? Ou wè demen? Demen ta sipoze gen aktivite. Ou pran cha a. Kot zam nèg nan men yo? Kot zam yo? Kot M 60 lan yo te pou ou oubyen pou yo? Ou pran M 60 lan tou? 3 galil ki te desann anba polisye a. Ou pran yo tou? Men nou lèd men. Nou lèd. Nou lèd. Eee nou lèd anpil. Nou lèd anpil mesye. Ti mesye nou lèd wi. Epi nèg la di m konsa men lame anba. Bon erezman e nan boukante lapawòl mwen te ye. Bon ou konn sa m pral di nou. E m gen enpresyon bandi yo e bandi m pa konnen. Bandi yo e bandi leta yo ye tou genlè. Paske m vin konprann wi. M pral men analiz la. Se yon analiz, se pa yn enfòmasyon. Si yo pran madan Dimitri Herard, li desann anba, l pran madanm li. Si yo pran 2 dominiken, Abinader pale, l di mesye degaje n ban m dominiken yo, nèg yo fon w jan yo bay dominiken yo. Sa vle di nèg yo gen kontwòl yo. Si jodi an nèg yo, nèg yo tiye 2 polisye. Fanmi ap mande ban m kadav. Sa vle di ke blende an pi enpòtan ke lavi de sè vayan polisye. Ou wè demen, si n gen santiman, nou gen nen nan figi nou. Ni lapolis, ni tout nèg k okipe nan tèt Leta a, sipoze jantiman remèt nou peyi nou pou n fonksyone jan n vle nou menm. Ou wè sa, se yon souflèt li ye. Polisye yo pa menm, nou pa menm ka konsidere polisye yo kòm de chyen. Pwovèb kreyòl la di, bat chyen an tann mèt li. Se polisye, yo pa t gen anyen kòm trip, kòm nanm, kòm ayisyen. Vrèman sa, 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 sa se mank dega. Mo yo fò m pa ka di yo. S on ensilt li ye. Pou mwen menm Ayisyen ki fèt la a nan peyi m nan. M ap gad demen maten si pa gon repons k ap ba sa. Boukante lapawòl. M ap gad demen maten. Bon, wè, m ap klè avè nou. Bon, m pa konn pou Valestin paske il est co-animateur de l'émission. Wè demen si peyi a pa ba yon repons a sa k rive aswè a la a, polisye sa yo te, yo te ka frè m, yo te ka zanmi m, yo te ka tout mwen, menm jan paran yo ap kriye, menm jan y ap mande pou omwen yo jwenn posiblite yon dènye omaj avèk fanmi yo. N al negosye pou n pran yon sèt istwa de lòbèy de cha. N al negosye a bandi pou n pran cha, tankou Etazini toujou di l, Les Etats-Unis ne négocient pas avec les terroristes. N al fè bras, kolekte grenn dola pou n jwenn pou n al dèyè cha. O nou mennen operasyon espesyal. Ki operasyon espesyal nou mennen la a? Boukante lapawòl. M ap wè si popilasyon, wè si demen pa gon repons ki bay. M pran poz nan boukante lapawòl pou 3 mwa. Radio Mega. Si w vle vin fè emisyon, ou ka toujou vini ou menm. Ou gen dwa sa. Men pou mwen, se yon souflèt li ye. Se yon ensilt li ye, se yon mank dega. Boukante lapawòl. Se pa respekte sa m ye mwen menm kòm Ayisyen. Se respè ou pa gen pou ou menm kòm sitwayen ayisyen. Se respè w pa gen pou 100 polisye sa yo. M ap wè demen maten si pa gon repons k ap bay. M klè sou kesyon sa. Demen maten m ap gade si pa gon repons k ap bay a sa k pase la. Ok. M sonje dènyèman te gen 2 mèsenè ki te antre la oubyen 2 nèg ki te ap fè kontra avèk leta a. Lajistis arete yo. Peyi Lèzetazini rele nèg isit li di mesye ou konn sa k pase nou gen nou gen 2 sitwayen ameriken nan men nou wi mete yo nan yon avyon mwen voye yo ban mwen. Fè tout nèg al lakay yo. Pa frekansite pou kounye a nèg nèg a mouri la. 2 jèn gason bay vi yo la nan yon lòbèy Vilaj de Dye kote ke gon bann bandi k ap bay pwoblèm. Epi jodi a pa menm gon minimòm de respè n gen pou yo. Menm yon ti minimòm. Epi n al negosye pou n pran cha. Epi n ap vin kouri poste met videyo kòmkwa c'est une victoire. Mesye nou lèd anpil. M ap wè demen si pa gon repons k ap bay. M ap gade si pa gon repons k ap bay demen a sa. Kòmsi tout vi, yon pouvwa fè tout vi l sou blòf. Bann blofè. M ap wè si peyi sa a p ap ban nou repons. M ap wè si pa gon repons k ap bay demen maten. M ap wè si polisye. ki si se yo menm nan plas yo, sa a te rive yo e ke fanmi yo pa ka jwenn kadav yo, m ap wè si polisye sa yo p ap ban w repons. Jodi an, notre cible, notre ennemi n'est plus Village de Dieu. E pa Vilaj de Dye ki pwoblèm nan jodi a la pandan m ap pale avè w la la. E pa Vilaj ki pwoblèm nan. Kwè m, se pa Vilaj ki pwoblèm nan. Boukante lapawòl. Paske chak fwa yo kidnape w menm, ou gon lajan pou w al bay. Ou oblije bay li. Tandi ke nèg yo gen posiblite pou yo negosye avèk yo. Ou menm ou pa gen moun k ap negosye pou ou. M ap wè demen si pa gon repons k ap bay. Lapolis antre nan vilaj, li di l al mennen yon operasyon espesyal, li soti a yon grenn cha. Epi pou vin montre kòmsi l fè viktwa. Boukante lapawòl. Mwen klè avè w demen pa gen anyen k fèt. E kòmsi m pa bezwen egziste kòm jounalis oubyen kòm nèg ki gon emisyon a grande écoute e ke moun ap tande. E kòmsi m pa vle di, e kòmsi ou menm tou w pa vle di anyen. Se yon ensilt li ye pou fanmi polisye sa yo. Pou polisye sa yo k antre anndan nan sousi pou y al deloje 2 nèg ame k ap bay sosyete a pwoblèm e ke vakabon elimine yo, l touye yo, epi tout moun ap tann pou ke genyen 2 moun k al pran kadav yo. Monchè, se yon mank dega. Vin fè fèt, defile, kamera, kòmkwa ou pran n pou enbesil. Boukante lapawòl. Kòmsi nou menm nou pa gen kapasite pou n konprann sa k ap fèt la la. M pa gen okenn dlo k ap koule nan zye m piske la se yon lòt bagay k ap regle la. Sib nou pa nèg vilaj yo. Paske n vin konprann nèg vilaj yo gen mèt. Paske gen moun ki ka al pale avè yo. Konbyen moun nèg vilaj ap kidnape? Konbyen moun nèg gran ravin? Pèsonn. Sa vle di gen moun ki ka pale avèk yo. Nou tiye polisye sa ankò yon dezyèm fwa. Radio Mega. Demen si Dye ve cette histoire de directeur général lapolis, primati, laprezidans, nan yon peyi kote moun respekte tèt yo. Ou wè demen maten, jantiman, nou wè men pale avè yo menm. Paske yo pa vo anyen nan peyi, pa gen okenn peyi sou latè moun respekte tèt yo pou lapolis lan fè simagri sa, maskarad sa pou demen maten pou moun sa yo ap woule machin ke mwen ou menm nou peye pou yo ankò. Bon moun sa yo pa vo anyen demen maten epi ou di mèsi bokou mesye. M konnen kafou k te kòmanse, bon kafou. Polisye ki lakay nou tigwav m konnen n pèdi polisye tou nou pap jwenn jistis se grenn cha ki te enpòtan pou nèg yo yo pran l yo vire yo negosye yo peye pou yo repran cha yo repran cha yo antre lakay yo yo negosye cha a epi se bon e m pral chache konnen wi si se la paske m pa konprann. M pral chache konnen si se lajan k bay, kiyès ki bay li. Epi nèg la tou nan kad yon operasyon spesyal. M gen enpresyon Izo kondwi cha l mete devan pou yo epi l di mesye vin non, wi nou pale kòman va tu vas bien wi eksetera enben mèsi, mèsi papa. Merci beaucoup papa zo tu nous as remis le char oh mesye oh Dessalines definitivman ou konn Dessalines nan genlè son enbesil pou lal mouri pou yon pèp tèt anba konsa men m pap patisipe nan sa m pap bann manti. Mwen menm demen si Dye ve map e demen map tann demen maten e demen maten m bezwen gen nouvèl son frekansite li ye monchè son ensilt li ye pa fè sa monchè e jwe a entelijans moun monchè E manke moun dega sa, monchè. E pa respekte moun sa. Moun yo ap banm chif yo bay la, m pa konfime l. Depi m pa konfime l, m pap ka lage l. Men se yon ensilt, se yon frekansite l ye, monchè. Non, li, sa pa posib. Pa gen moun k ap pran l. Yo p ap pran l ni nan men Léon Charles, ni nan men Jouthe, ni nan men Jovenel Moïse. Mwen, m klè a tout nèg. Depi yè, m klè. Bon wè, pito nèg yo pa t fè anyen menm. Pito nèg yo pa t fè anyen menm. Pou mwen, se yon ensilt, se yon mank dega a lentèlijans ayisyèn. Kòmsi paske nèg yo pa respekte mwen menm, yo pa respekte w, yo pa respekte pèsòn moun. Demen, si Dye ve, m klè. M pa gen trip pou m kontinye yon emisyon avèk souflèt sa a ke Léon Charles sot ban m lan la a. Léon Charles parèt nan DDO, ou wè, eksetera, ap fè mouvman, ann ale, bagay.